Medam e mesye, bonjou, bonswa, tout moun k ap tande emisyon Show Tropical nan moman sa, nou konnen bon, se sèl show k gen nan vil la, show de la ville, show tropical, show kouvri tout mond la. Nou konn depi lè sa k rive, se yon sèl show nou sipoze swiv, se Show Tropical. Show Tropical toujou kanpe rèd a tout sponsò l yo, Radio Créole Inter. Bon, jodi a la ou ka wè nou gon lòt sponsò k kanpe avè nou ki se Sarana. Nan Chili, kote moun yo konn gen pwoblèm pou y ap rechaje telefòn pou Ayiti a 6000 pesos, jodi a la nou parèt avèk Sarana, Sarana di bagay sa fini. Avèk sèlman 2000 pesos sèlman ou ka rechaje telefòn Ayiti, bon ou ka bloke telefòn Ayiti sèlman, w ap gen yon efektif minit ou p ap ka menm ka kontwole menm. Bon Sarana nou, si nou bezwen pale avèk tout moun ki anchaje Sarana yo, nou ka kontakte sou nimewo sa n ap gade k ap pase anba la, epi n ap pale avèk Sarana. Llegó el palito de coco, original, es Romay, ya tú sabes. Ya tú sabes. Jodi a la, jodi a la nou gon gwo bout atis ki nan kay la ansanm avè nou. Bon dayè m pap ba nou non misye, n ap gade la bon. E premye atis m ap resevwa nan show Tropical ki bloke yon plas konsa bon m pat oblije resevwa misye nan studio a pou dè rezon pèsonèl. Jodi a m te oblije vin sou yon plas piblik pou m te ka fè yon entèvyou. Bon m pa, misye pa ko, bon misye pa ta ko vin nan show Tropical paske gen kèk bagay nou poko gen de atis la. Men kanmenm atis la di fò l vin nan show a paske fò l vin ouvè show a. W ap gade la, w ap wè tout fanatik anvayi misye la jodi a la. Bon tout fanatik rete branche, m gon atis nòmal nòmal ansanm avè nou la. Bon dayè nou konnen depi Sadbak ki di nou yon bagay, ret branche tout fanatik. Talè nou pral wè sa k ap pase la. Ayiti, men pitit ou, Palito de Coco, Woumay, ya tú sabes. Yo di n sanble ak zonbi lage. Yo di n moun fou n pa t konn sa n vle. Yo di yo ka mache sou fyète n, men se pa janm vre. E poutan se aye, aye, aye. Se pa janm vre. Aye, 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 oh. E poutan se aye, aye, aye. Se pa janm vre. Aye, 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 oh. E poutan se aye, aye. Se pa janm vre. Aye, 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 oh. E poutan se aye, aye. Se pa janm vre. Aye, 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 oh. Tchou, pale yo. Sonje rasin nou se fòs fyète n. Sonje sa zansèt yo te ban nou. Sonje sa k te fè pou n libere. Mizè k te pase, sakrifis san koule. E poutan se aye, aye, se pa janm vre. Aye, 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 oh. E poutan se aye, aye, se pa janm vre. Aye, Ba li tande koko, m di w sa deja. Ya tou save. Bon, fanatik yo, jan m te di nou an, m te di nou jodi a m gon bout atis avè nou la jodi a. Bon, ki se atis sa n ap gade nan kay la la? Natirèlman, lè moun patisipe nan show Tropikal, gon ta de atis se mwen ki konn prezante yo, m di kiyès yo ye, men pou respè nou gen pou atis sa ki nan kay la la, nou pa oblije di kiyès ki misye. Misye ta sipoze li menm ap di kiyès li ye. Pali Tete Koko, ou nan show Tropikal jodi a, bon, se si ou ka pa konnen kisa ki show Tropikal, men show Tropikal se yon show ki fèt Chili, ki vann atis k ap viv nan kominote a Chili espesyalman, paske se yon show nou fè pou nou vann atis yo. Ou menm pou vi ke ou isi la, nou pa konnen si se de touris oubyen se rete ou vin rete Chili, bon nou menm nou poko konnen anyen, se ou menm ki pral klarifye nou kisa ou vin fè Chili. Kòman ou santi w jodi a la nan show Tropikal la? Mezanmi, mwen di nou yon gran bonswa ansanm avèk tout moun k ap gade show a. Bon, nou konnen show a se show pa nou li ye, e fòk nou fokis sou sa, ou konprann. Bon, nou konnen mwen m se yon atis ki se Oumay El Palito de Coco. Bon, ou konnen kòman bagay yo ye. Sa vle di, si yon peyi pa bon pou mwen, m ka oblije vin nan yon lòt peyi, paske tout peyi yo se pou nou yo ye. Paske depi ou gen paspò, ou gen viza, ou ka vwayaje kote ou vle, ou konprann. Bon, an premye pozisyon, m te Sendomeng, se pa rapò ke m se yon nèg, lè m Ayiti, m se yon nèg ki mete m prestans mwen deyò nan tou lè bagay, ni nan bann rara, ni nan tanbou katolik mwen, ni nan tanbou vodouyizan m, ou konprann, e ni nan chante bann rara m, m se yon nèg ki gen prestans la nan mwen menm. Epi jis ki fè m rive Sendomeng, bon, m te gen yon biznis m te vin vante, m t ap vann, ou konprann. Epi jis m te vin vante yon mizik pou li tou, jis pou lè m nan lari a pou m ka vann plis. Men gen yon dominiken ki vin sou mwen, li vin avèk yon kamera, li di m èske l ka filme m? M di bon pa gen pwoblèm. Lè l di èske l ka filme m, m di pa gen pwoblèm, li filme m. Aprè lè l fin filme m, li ban m gad videyo a, li di m èske l bon? M di yè, li bon. Misye di m, m mèt voye l sou entènèt? M di wi, pa gen pwoblèm, ou mèt sove l. Kounye a li di, ki non pou m mete pou ou? M di a bon ou konnen. Non Omàn nan, moun prèske poko fin konnen l, mete Palito de Coco. Men tout moun ki rive sou sit sa a epi y ap gade kote l make Palito de Coco a, yo konnen Palito de Coco a se yon bagay ki manje l ye. Epi chak moun ki klike sou li wè se yon Ayisyen k ap mete brenn li, ou pa konprann, ki save tou de sa k rele mizik, ou konprann. Epi mizik la li menm kòmanse ap fè chimen l pou kont l. E ou antre sou bagay yo, brèf, paske nou menm nan show a la, gen anpil bagay ki pral pale. Bon, se sur, e repons sa ou bay la, m ta pral poze w kesyon an. Men lè yo di Palito de Coco, se kibò ou sòti Ayiti, èske ou gen madanm, ou gen pitit, kote ou te lekòl? Nou bezwen bagay sa yo, brèf, paske se yon ta de achiv n ap fè pou ou jodi a. Paske nòmalman, yon moun gen dwa wè Palito de Coco, yo di, a, misye pa t al lekòl. Yo dwa di misye se moun Site Solèy, misye se moun tèl kote. Se atravè de sa w ap di la wi ki pou fè yon moun konnen kibò w sòti Ayiti. M sòti Lestè, sou Gonayiv. Yeah. E m te lekòl nan lise, nan lise anwo lakou, lise anwo lakou. Yeah. E aprè, m vin kite lise, m al ret Gonayiv, jis m te lekòl nan kolèj Jan Jak. E jis tou m vin kwaze avèk madanm mwen ki se Exila Pierre, nou vin fè afè, jis manzè a li menm li fè 5 timoun pou mwen, m pèdi 3, m gen 2 ansanm avè l la. Anoujou la, 2 yo nan men l la, l ap viv la República Dominicana. Ou konprann? Men èske lè w t ap kite Gonayiv pou w t antre Repiblik Dominikèn, èske se yon moun ki te refere w, ki di w ap gon vi mye, oudimwens ou t ale e pou pwoblèm lavi, oudimwens te gen pwoblèm politik, kisa ki te fè w antre Repiblik Dominikèn? Bon, sa vle di mwen m pou Ayiti a, kisa m te konn fè lè m te Ayiti? Prèske, se trip, se pran mennen pa regle anyen, m wè Ayiti a pa ofri m anyen. Epi, kisa m te konn fè plis tou ki te ka ban m lajan, se al, se fè diri, e gen de pafwa m sou bra moto, m ap fè taksi, ou konprann? Se sa. Enben kounya la, jis m wè prèske, se vre, menm ke se lakay ou li ye, se ti djòb sa yo, se ti bagay manje, prèske pa genyen ki ka sove la pou demen. Epi jis m oblije met kò m deyò, m jis m te antre Sendomeng, ou pa konprann? Men pou hit ou fè Sendomeng, paske ou fè yon, m p ap pale de Sendomeng, ou fè yon hit mondyal. Paske se sur depi yon moun pale de Palito de Coco nan mond la kounya la, moun pa konn twòp mizik de ou non, men mizik ou te fè hit la, tout timoun konn mizik sa. Men aprè hit sa ki te fin fèt la, ou te antre Ayiti, èske pa t gen pyès konpayi ki te kanpe ansanm avè w, pa t gen pwomotè ki fè ou te oblije kite Ayiti, ou retounen Repiblik Dominikèn? Bon, lè ke m te fin fè hit la, sa vle di pou m byen di w tou, hit la potko eklate. Senpman, lè m t ap fè, lè m t ap fè biznis la nan lari a, m t ap jwe mizik la pou m te ka vann plis la, Dominiken ki te vin filme m nan, li te gentan lage l sou YouTube la. E prèske li potko fè hit la. Men lè sa yo tou, m te antre an Repiblik Dominikàn, pa t gen pyès, wè sa m di w lan. Pandan ke m pa t gen pyès, epi jis imigrasyon te antre a 3 zè di maten lakay mwen, yo te pran m a tout madanm mwen ki gwo vant, epi tout pil bagay mwen te rete Sendomeng, ou konprann. Men, aprè, se pandan m Ayiti, gen yon lòt kouzin mwen ki rele Madan Billy. Se li menm ki refere, pandan mizik la vin fè hit pandan dèyè m nan, lè m Ayiti a sa. Epi yo refere yon gwoup ki t ap chèche m, nimewo telefòn mwen, jis yo vin chèche m nan fwontyè Wanament Dabon. Apre de sa, yo moute Sendomeng avè m. Men w pa t gen featuring. Ki featuring ou te gen avèk atis Ayiti? Paske m sonje w te fè kèk featuring avèk kèk atis. Ou pa t chante avèk kèk atis Ayiti? Yeah, m featuring nan kanaval 2015. Tit la se Pa t janm vre. E avèk atis Djouly. Apre de sa, m featuring ansanm avèk yon lòt atis ankò. A plizyè, plizyè, Men èske gen kòb ki te fèt ou di mwen se patisipe ou te patisipe a nèg yo oubyen bourad ou t ap bay nèg yo oubyen nèg yo te peye w pou patisipe? Non, sa vle di se bourad, ou wè sa m di w la? Se bourad. Men se pa t pou di tankou e peye, ni se pa t pou di tankou m te patisipe avè yo. Se bourad m te ba yo, konprann. Men aprè tout non sa ou fin kreye, bon, dayè, ann kenbe w kòm yon ikon. Ou fin kite, ou fè de Sendomeng, ou retounen Ayiti, de Ayiti ou retounen Sendomeng. Aktyèlman ou vin viv Chili. Ou di mwen m pa konnen si e touris ou vin fè tou, se pou klarifye nou, èske e touris k ap fèt? Ou di mwen se chwazi ou chwazi vin viv Chili. Bon, m pa ka di m chwazi vin viv Chili, kòm ou konnen, Chili se pa peyi m, ou konprann. Men, nan mitan m sòti tou, se pou bezwen m sòti. Ou konn kijan lavi a ye, sa vle di fò m chèche pa m nan tou, ou konprann. Yep, yep. Tout moun ki patisipe nan show Tropical, gon ta de kesyon nou toujou poze yo. Gen kèk kesyon nou p ap poze w tou paske ou poko konn fòma show a. Si gon manje ou plis renmen, pale de koko, se ki manje ou plis renmen? Tankou nan manje pou manje. Nan manje w ap manje, se ki manje ou plis renmen? Nan manje m ap manje? Enben manje, nan tout manje m plis renmen, se fèy m renmen, fèy diri blan. E se ki fanm prefere w? Koulè alò, de ki fanm ki atire w? Nwa. Fanm nwa. Yeah. E si w gen yon rit mizik ou t ap chwazi, se ki rit mizik li t ap ye? Bon, rit mizik m t ap chwazi a, paske se ladann mwen ye, wè sa m di w lan. M pa fin di se espanyòl la dirèk non m chwazi. Men espanyòl la ladann, men ou konnen se kreyòl mwen ye. Alò, ou ta plis renmen konpa, lè n ap pale de mizik kreyòl alò? M renmen konpa, m renmen raratonng. Ah, sa fre. Raratonng nan sa se yon rit. Sa fre, m renmen sa wi. Raratonng nan sa, yon rit e. Sa se Louma El Palito de Coco ki envante l, wè sa m di w la, yeah. Raratonng nan, bon sa m pa t konn sa, m fèk vin konn sa kounye a. Pa m konn Vivian fè konpa tonn, men raratonng nan m pa t ko konnen l. Men, si w gen 3 atis ayisyen ou plis renmen, se kiyès yo t ap ye? 3 atis ayisyen m plis renmen, bon, san manti, an premye pozisyon, m gen Gazzman Couleur. Gazzman Couleur. An dezyèm pozisyon, m gen Arly Larivière. An twazyèm pozisyon, m gen Gracia Delva. Yeah. Yes, I am. Bon, li ba w 3 mechan atis, bon, 3 ikon. E bon, n ap pran poz, apre sa n ap tounen avèk atis la, paske nou gen atis la ki cho ansanm avè nou la, n ap pran brèf la, apre sa n ap retounen. Saluda amiga, saluda amigo, saluda vecina, saluda vecino. Cuando Palito no viene la gente pregunta, ¿dónde está Palito? ¿A dónde tú estás mi tío? Palito está perdido, ahora llego yo. Nadie no te compra Palito, Palito conmigo. Llegó Palito, está dulce. Llegó Palito, está bueno. Bon, Palito de Coco ap byen eksplike. Palito de Coco pale de echèk tou, men se si nou konnen Palito de Coco te gen anpil spot li te fè pou de gran konpayi an Ayiti. M panse, Palito de Coco, pou kèk konpayi ou te fè spot Ayiti, m pa konnen si w te sou lebèl ou di mwen se konpayi yo ki te tcheke w pou te fè spot. Bon, m panse ou te fè kòb. M travay ansanm avèk konpayi Don Poyo. Konpayi Don Poyo, se yon djòb mwen te fè pou li, epi jis depi djòb la m fin fè l, li pa dwe m, m pa dwe l. Senpman m konnen m te fè. E mache Ti Tony ou te gen spot? Mache Ti Tony, e pa spot prèske non, sa vle di m fè yon piblisite avèk mayo Mache Ti Tony nan kanaval 2015. Apre de sa, se yon maladjè ki se du mizik, se yon afriken misye ye, se misye ki te maladjè m, e se misye ki te mennen m nan mache Ti Tony tou, al resevwa tankou mayo pou m fè piblisite a nan kanaval la pou mache Ti Tony. Depi lè kanaval fin sòti, tout bagay fin fèt, m pa resevwa anyen. Plizyè lòt travay mwen fè, m pa resevwa anyen. Wè sa m di w lan? Bon, e m panse tout atis ki isi yo, nou ka gen yon ide de sa atis la di a. Sa vle di, lè nèg la kite Ayiti, l vin isit, nou pa ka nik wè nèg la pou nou di, a, Palito de Coco te ap mennen Ayiti, fò nou konnen sa l sibi tou, paske sa deja yon echèk li ye. Pafwa nou gen dwa panse atis la ap byen mennen epi y ap gen bòykotaj. Men, kòman w wè bagay yo? Kòman w wè mache isi a? Èske ou vin isit ou panse relanse w nan mizik, w ap travay? Bon, majorite atis isi yo, e sa yo fè. Y ap travay, y ap fè mizik, yo kenbe l kòm on pasaj. Èske ou menm ou panse yo relanse w nan mizik, oudimwens kisa w vin fè, èske w vin travay isit, Chili? Bon, mwen menm se sa k nan may mwen menm. Si m te bezwen travay, m t ap rete Ayiti. Ayiti gen tout travay tou, Ayiti. Pa isi menm jan m si m fè diri, m fè taksi, ou konprann, e gen konstriksyon Ayiti, m te gen dwa travay Ayiti tou. Sa vle di m konnen se sa m fè, se mizik mwen fè, m pa gen dwa chita sou sa. Paske prestans la deja nan mwen menm, ou konprann, sa vle di m pa gen dwa lage mache a, paske mache a, m deja sou mache a, Ou deja gon piblik k ap tann ou, m sipoze kontinye, tout fanatik yo ka wè, tout fanatik yo ka wè, paske ou parèt sou plas la la, e tout moun k ap rele anmwey, Palito Dekoko vin fè foto. Moun ap batay pou ou, men gen moun ki gentan ap tann ou la pou yo fè foto. Sa deja yon siksè kanmenm. Epi Palito Dekoko, si w ta gen yon mizik w ap sòti kounye a, èske w gentan gen yon mizik ki nan repètwa ou dimwens se panse w ap panse w lage yon bagay tou nèf Chili? Bon, panse a li ladann tou, men gen plizyè lòt mizik. Gen mizik m poko lage la. M gen mizik, m gen boul bagay ki nan men m la. Wi, e m pote pou nou. M pote pou nou. E nou mèt fon ti tann, m ap rive sou nou an granmoun. Fanatik Palito Dekoko yo la, n ap tande Palito Dekoko ansanm avè nou nan Show Tropical. Fò nou pa janm bliye. Epi Sarana, Sarana nou deja konnen se rechaje telefòn, rechaje minit Ayiti, a sèlman 2000 pèso sèlman, n ap bloke telefòn Ayiti, kit ou gen Natcom, ou gen Digicel, tout telefòn, ou gen konpitè tou, ou bezwen met mega, rapid, avèk Sarana w ap ka fè tout bagay sa yo. Palito Dekoko, si isit gon moun ki ta bezwen w, pou yo ta siyen yon kontra ansanm avè w oubyen ta bezwen yo fè w jwenn yon pwogram, se kòman yo te ka fè jwenn ou? M konnen m gen Maestro Widner. Maestro Widner ansanm avè m. Ki se Comunidad Haitiana. Ki se an tèt ayisyen mwen. Ki se an tèt ayisyen mwen yo, ou wè sa m di w la. E pa gen pwoblèm. Depi nou an kontak ansanm avèk Widner. Widner, n ap resòlve a Palito de Coco. Bon, nou tande bagay yo, tout fanatik, tout fanatik Palito de Coco ki ta bezwen gen Palito de Coco swa nan yon pwogram oubyen n ap fè yon fèt, nou ta bezwen atis la parèt nan fèt la pou apiye fèt la ansanm avè nou, nou gen yon mwayen nou ka fè. Se just tcheke Comunidad Haitiana oubyen tcheke Widlove sou paj li, ekri misye, di nou bezwen Palito de Coco, rapid bagay y ap fèt. Palito de Coco, nou pral fini emisyon an la. M pa konnen si w ka, si w gen yon bagay ou ka lage rapid, si w gen mizik la ou ka lage. Paske se si m gentan konnen tout fanatik ou yo ap tann fredonnman mizik la, mwen m ap fè yon bagay. La gente que quiere saber, yo soy Palito de Coco, no verdad? Y ya tú sabes. Baila, baila, saluda vecino. Baila, baila, saluda vecina. Baila, baila, saluda vecino. Baila, baila, saluda vecina. Baila, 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 mi amigo. Baila, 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 mi amiga. Baila, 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 mi amigo. Baila, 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 mi amiga. Saluda vecina. Y ya tú sabes. Sa bon, bon jan m di nou an, tout fanatik Show Tropical yo, sa e Palito de Coco ki te nan kay la nan Show Tropical ansanm avè nou. Nou deja konnen konpayi a Sarana pou rechaje telefòn Ayiti. Sèlman 2000 pèso, rapid, ou gen mennaj ou, madanm ou, pitit ou Ayiti, ou bezwen rechaje telefòn li, rapid, tcheke Sarana. Epi nimewo telefòn sa nou wè k ap pase anba videyo a la, se rele rapid, rapid, epi tout telefòn ap chaje. Epi lòt dimanch. G-Music. It's a J3 beat. Pou l fèmen nan kaj, li bezwen sòti men li pa kapab. Nan moman se konsa m santi m, ou pa bezwen mande m si mwen pou lakaj. Pou yon lòt fèmen nan kaj, li bezwen sòti men li pa kapab. Nan moman se konsa m santi m, ou pa bezwen mande m si mwen pou lakaj. Mwen vle li, mwen vle li, mwen vle li. mwen.